the record, sweetie. Ti mesye yo kontan. Mwen fèt nan yon bèl ti peyi ki rele Ayiti. La team, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwah! Yon gwo bizou pou nou chak abòne m yo e ou menm ki poko abòne, mwen swete ke aprè ou fin gade videyo sa, wap abòne e ou pap regrèt dèske ou te abòne paske mwen gen anpil bagay map pote pou nou. Ok, videyo jodi a se eksperyans mwen map rakonte nou kote ke mwen te ansanm avèk yon mesye marye. Hey! Humm! Ann tande! Pran ti chèz nou pou m rakonte nou e m ap tou pote yon konsèy pou nou tou. Ok. Mwen te rankontre mesye sa kote ke mwen t ap, m te ap viv Kafou. M te nan, m te pran machin, m ta prale nan yon zòn ki rele Bon Repo. M rankontre ansanm avèk mesye sa. Men timoun, M pa ka di mesye a te renmen m paske l te wè m te bèl oubyen m te gwo oubyen m te, m pa t wè poukisa l paske m te nan yon eta, m te vrèman mal, m te piti, m te gen anpil pwoblèm m t ap domine e lè mesye sa te vin rankont, lè m te rankontre mesye sa, jan mesye sa te vin sèvi ansanm avè m, jan mesye sa te renmen m, jan mesye sa te fou pou mwen, se te yon bagay grav. Ebyen kisa k te vin pase? Mwen menm avè mesye sa nou te veki anpil tan. M vin rive yon lè m wè mesye a tèlman renmen m, li tèlman kòmsi li vle abandone fwaye l pou mwen, men m te toujou pè paske m pa t vle vi sa. Lè m wè mesye a vin vle abandone fwaye l pou mwen, li te gen li gen 4 pitit a madanm ni, mesye sa veki anpil bagay ansanm avè m, men m te toujou ap mete nan tèt mwen m ap di Jezi! Èske m p ap gen yon mari ki rele m pa m? Èske m ap toujou a mari moun? M di Bondye, tanpri, fè yon, ouvri yon pòt pou mwen pase mesye a renmen m vre e li konble m nan tout sans, ekonomikman, tan l, lanmou, jan li, jan l sèvi avè m. Daprè li menm, li te pran m kòmsi se te yon bebe ke l te genyen, tèlman mesye sa te sèvi byen avè m. M te gen yon pitit nan, yon sèl pitit alepòk. Li te renmen pitit mwen, mwa desanm pral rive gade l pote rad bagay. Bon, sa k te vin plis di pou mwen ki fè m te vin rive nan moman m vle kite mesye a, m pa ka kite l. Manman m mouri, mesye a kanpe ansanm avè m depi manman m te mouri nan yon zòn ki rele Gwo Mòn. Depi Pòtoprens mesye achte sèkèy pote pou manman m men vini nan machin li a zanmi l. Daprè li menm, se te madanm ni m te ye. Men mwen menm nan kè m te toujou ap viv avè l, m pa t konnen l te mari m. Paske m te konnen se ti kout m ap fè. Sa fè m mal paske petèt li gen dwa ap kout ap gade videyo sa. Men m oblije di sa. Poukisa m vin pataje sa ansanm avè nou? Ou menm jèn fi, oubyen ou gen dwa gentan gon pitit bagay yo pa bon pou ou pa avè papa pitit la. Difikilte ka fè w ansanm avèk yon moun ki pa mari w, yon moun ki marye deja. Nesesite ka fè w ansanm avè l poutèt pou peye yon mwa lekòl. Grangou pou peye yon mwa kay petèt ka fè w ansanm avè l oubyen pou peye yon mwa lekòl pou pitit ou ka fè w ansanm avè l. Men ou konn kisa pou met nan tèt ou? Mete nan tèt ou moun sa ou ansanm avè l la li pa pou ou. Li pa pou ou e l p ap janm pou ou. Li p ap, li p ap janm pou ou. Paske, ban m di w, moun nan ka vin ba w tout manti de madanm ni. M pa madanm mwen, m pa renmen madanm mwen, o m avè l se poutèt timoun yo, oubyen fi sa a li gen tout tèl defo li sesit, men, ou konn kisa pou w met nan tèt ou? Pami tout fi ki te genyen nan mond lan, se te fi sa l te chwazi, li te antre legliz avè l, li te met yon bag nan dwèt li. Ou pa konn kòman moun sa yo te kòmanse. Ou pa konn ki mizè yo pase. Kounye a si moun nan ka gen yon machin, li ka li ka gen frechè, bèl tenis l ap met nan pye l epi li gen kòb pou l ba ou, li nan yon gwo djòb. Men ti malere l te jwenn nan, lè l te jwenn li ou pa konn kòman l te jwenn li, ou pa konn kòman l te pran l, ou pa konn ki mizè kote moun sa yo soti. Petèt nan epòk li te rankontre avèk fi sa l marye a, ou pa t ap bezwen l paske l pa t kanpe sou anyen. Ou wè sa m di w la? Fi sa kounya l ap soufri akoz de ou. Akoz de ou. Paske mari l gen ki pou ta ba l tan, ki pou ta ba l lanmou, ki pou ta bay pitit li lanmou, afeksyon, li tout tan sa yo li ba ou yo. E l ap ba w manti. L ap di w li pa renmen fi a, l pase isit, men malgre l pa renmen l, menm ke l fè jounen ansanm avè w, leswa ki kote w konnen l al dòmi? Nan do fi sa. Ou tande? Ou menm ki ansanm avè l pou nesesite, si nan lannwit ou ta gen yon pwoblèm, ou p ap ka sone moun sa nan telefòn. Pase w ap pè, pase li pa pou ou. Si pitit ou gen yon pwoblèm, ou p ap ka rele l. Men li menm, menm ke l ta ansanm avè w, menm ke l ta bay madanm ni yon manti, li ta al dòmi ansanm avè w, li mèt te nenpòt lè li a madanm ni ap rele l, e se si l ap rale. L ap rale. Ou wè sa m di w? Ou menm jèn fi, m konnen bagay yo di. M konnen ou gen dwa nan nesesite, ou gen dwa nan nesesite, ou pa wè kisa pou fè. Ou pa konn kisa pou fè. Ou ansanm avè moun nan, ou ansanm avè moun nan, se moun nan se te dènye espra w. Men, pa pèdi tan w cheri. Bondye konn, Bondye konn kase kòd, Bondye konn kase chenn, Bondye konn ouvri pòt. L ap voye nèg pa w la pou ou. L ap voye yon nèg vin mete yon bag nan dwèt ou. L ap voye yon nèg ki pou rele w chè mèt, chè mètrès. L ap voye yon nèg, lè w ansanm avè l, menm ke l gen yon fanm deyò, fanm nan p ap gen aksè pou l rele l tout lè, paske l ap pa w. Tankou jan medam Okap yo konn di, sa se kinanm. W ap gen youn k ap kina w. Ou tande? Pa dekouraje. Mesye mare k nan men w lan. Libere lespri w ansanm avè l. Madanm ni ap soufri anpil. Madanm ni ap soufri, madanm ni pa jwenn tan akoz de ou, madanm ni manke okipe akoz de ou. Ou tande cheri? Tanpri, fè sa. Pase, met on moun soufri sou konsyans ou de twa kat ane li di anpil. E pa gen anyen w fè nan lavi a w pa peye l. Lè w vin kite nèg sa a, kounye a w vin ansanm avèk yon nèg ki marye ansanm avè w, ou pral peye sa w te konn fè. Mwen menm, m peye sa. Malgre m pa t vle, m ap priye Bondye, m di Bondye, nesesite fè m ansanm avè mesye a, men m te fè twòp tan. M te sipoze, m pa t sipoze aksepte l menm menm ke m te nan nesesite. Mesye a fè anpil bagay pou mwen, e se te yon moun ki te renmen m anpil, li te renmen pitit mwen, li te konble m nan tout sans, men nan tout tan sa yo madanm ni t ap soufri. Gen de pafwa l konn vin lakay mwen, n al andeyò, n al wè manman m ansanm. Li pa janm vle kite m di manman m si l s on mesye marye. Lè nou konn nou konn pran rad n al lave nan rivyè, mesye a mete m chita, li pran yon dra, li kouvri m pou solèy pa brile m epi l chita l lave tout rad yo. Petèt li p ap lave yon kilòt pou madanm ni. Petèt li p ap pran yon rad lè l rive lakay li pou l lave pou madanm ni. Li fè sa, se poutèt pou l ka mare pye w menm pou w ka di w jwenn dènye nèg ki te egziste nan mond lan pou w pa kite l. Cheri, pa dekouraje. Mesye marye k nan men w lan, kite l. W ap wè Bondye voye yon nèg pou ou k ap rele w chè mèt, chè mètrès, e lè sa a w ap gen dwa sou li nan tout entegralite. Pa fè tèt ou pase mizè pou yon mwa kay, pa fè tèt ou pase mizè pou yon mwa kou nèg la ap peye pou ou. Madanm li ap soufri, pitit li ap soufri, si se ou ki te nan plas li ou pa t ap dakò. Si se ou ki te nan plas madan marye a ou pa t ap dakò. Cheri delibere lespri w tande jan mwen menm m te fè l. Kounye a m pa a mesye sa ankò, gras a Dye m gen yon mari. M gen youn. M t ap soufri, m t ap chèche, m te mande Bondye li ban mwen l. Bondye ap ba w youn tou tande cheri. Se te zanmi w Wedline ki te pote ti konsèy sa yo pou ou. N ap wè nan yon lòt videyo. M mande w pataje chanèl la pou nou silvouplè pou nou kapab avanse. Ok. M renmen w anpil. M pa ta renmen w soufri. Ok. Mwah.